Bonswa, e bon, gen dwa bonjou tou lè n ap tande videyo sa. E mwen ta renmen salye tout frè ak sè m k ap tande videyo an, k ap gade li. E nou ta renmen tou salye patikilyèman manm MOSIR yo. Videyo sa reyèlman se yon refleksyon sitou sou diferan pwen ke mwen remake ki vin popilarize e nou ta renmen omwen mete yon ti fren ladan yo. Se si ke sitiyasyon Ayiti a, se yon sitiyasyon ki trè trè difisil, ki trè mabyal, e kote ke yon popilasyon ki reyèlman livre a li menm, yon sistèm politik ki, ou gen dwa di, an derape, oubyen an derapman, li deja elimine tout popilasyon an nan yon pwosesis de devlopman, yon pwosesis daprantisaj e yon pwosesis de emèjans, konprann, kote ke popilasyon an vivas, l ap devlope, l ap fè yon seri de bagay konsa. Se pa le ka an Ayiti. An Ayiti, se tou le kontrè, se egzakteman le kontrè k ap fèt. Men pwen ke m te bezwen trete jodi a, se sitou yon pwen ki fèt, e kote ke gen youn nan kamarad, se si ke nèg sa petèt yon moun ki nan kamarad MOSIR, youn nan kamarad MOSIR yo, ki li menm ap pale de Ayiti epi k ap mansyone demokrasi lè l ap mansyone Ayiti. Yon bagay ki yon ti jan ekeran. Sa vle di, e m pa konnen ki longè ke bagay sa a genyen an tèm de ki plas ke l pran anndan panse moun ki yo menm ki fè pati de MOSIR la. E panse sa a reyèlman se yon panse ki sòti Ozetazini. Sa vle di ke depi w fè eleksyon nan demokrasi, sa vle di ke sistèm eskelèt sosyete a pa enpòtan. Se yon sèl bagay ki enpòtan, ou fè eleksyon, e dayè eleksyon Ayiti yo, apa de eleksyon Jean Bertrand Aristide, sitou premye eleksyon Jean Bertrand Aristide lan, bon, ou gen dwa di dezyèm eleksyon Aristide lan tou, pa t pou di w gen yon veritab pwoblèm, eksepte Aristide te pran le désir, kote ke, m pa konnen, l te gen kòb nan men li, kote ke l depanse anpil kòb pandan ke moun nan te gen yon popilarite, I mean, enòm, li pa t bezwen ap fè sa. E an menm tan tou, sa k vin fèt, se ke misye simen teren an avèk yon nouvèl sitiyasyon. E jodi a, n ap pral remake nan tout eleksyon yo, moun ki gen plis kòb lan, moun ki sipòte avèk moun aleksteryè de peyi a, sa vle di miltinasyonal yo, e moun sa yo, dayè nou remake ke menm Dominiken antre nan eleksyon ayisyen yo. So, sa montre w ke eleksyon se yon espas, se yon kontni anndan yon gran manm de sa ke yo ta rele yon sosyete demokratik. Ayiti pa janm demokratik. Li p ap janm demokratik tou, toutotan l pa sòti nan mizè. Sa vle di ke anndan popilasyon ayisyèn nan tou, yo pa kwè nan demokrasi. Dayè, sa ki pi pwofon nan panse e nan vi, nan sa n ta rele nan ide ayisyen an, anfèt, an grann pati, se legliz. Legliz lan, se pa yon karakteristik demokratik ke l ye. Li chita avèk yon prèt, yon pastè, epi se pastè avèk prèt lan ki gen tout konesans yo. Si se nan vodouyizan, se grandon oubyen dondon, jan yo vle rele l la. E sa vle di ke ongan an, li menm, li menm jan an avèk prèt, pastè e ot. Sa vle di ke se li menm ki gen tout konesans lan. Men sa ki enpòtan, se estrikti a. Sa vle di ke gen yon estrikti kote ke gen yon endividi ki nan tèt lan, epi tout moun anba ap swiv. Tout moun anba se timoun. Se yon sèl granmoun ki nan chanm nan, se yon sèl granmoun ki nan sal la. So, sosyete ayisyèn nan, dayè nou remake, youn nan kri ki te enpòtan e ki te mentni, e sitou nan batay pou retou Aristide lan, dayè menm lè Aristide retounen, Aristide, men kri an. Aristide, peyi an se pou ou, ouvè bounda w jan w vle. E, bon, èske se yon bagay petèt, kòm nou pa gen de done konkrèt pou nou ta di, bon, sa a definitivman l te sòti la, men nou konnen ke kri sa a, se yon kri ki te popilarize, ki te anndan kominote, divès kominote ki sipòte Aristide, e an menm tan tou, li ba yon ide de ki tip de demokrasi ke moun sa yo. Sa vle di ke pa gen demokrasi vrèman, se yon otokrat. Gouvènans Ayiti, Aristide lan, ann Ayiti, menm moun ke misye plase nan yon seri de pozisyon, sa se depi nan premye Aristide lan, nan dezyèm Aristide lan kontinye menm jan, premye Aristide lan, youn nan bagay ki remakab, se ke menm moun ke l bay pozisyon yo, anfèt ke misye mete nan pozisyon yo, men se misye ki gen lè dizon sou chak pozisyon yo. Sa vle di ke misye pa, li pa aksepte otonomi moun yo. E kesyon sa a, se li, se youn nan kesyon fondamantal. So, lè yon moun ap pale paske gen yon eleksyon ki fèt ann Ayiti ou nan demokrasi, ou pa menm ou, ou se yon timoun. Sa vle di ke ou enkapab de konprann reyalite ayisyèn nan. Ou enkapab de respekte le fèt ke nèg yo gen dwa mache antre Lasalin, yo tiye plis ke 100 moun, epi ou menm, ou nan plen demokrasi, pandan ke pèp lan gen, pa gen rekou. Pèp lan, an jeneral, an Ayiti, pa gen okenn rekou. Men, ou nan demokrasi. So, lè n ap tande tip de bagay sa, pou mwen, yon ti jan ekeran, ou konprann, paske sa vle di ke nivo de refleksyon moun lan k ap eseye konstwi tip de vi sa yo, li pa kenbe kont de reyalite ayisyèn nan. Sosyete ayisyèn nan, se yon sosyete ki fòtman vètikalize. Kisa sa vle di? Sa vle di ke tout pouvwa a chita anwo. Pouvwa anba a, pèp lan gen dwa sòti al fè manifestasyon. Manifestasyon se yon taktik ke l ye. Si nan chak aktivite se sèl taktik lan ke w itilize, ou gen yon pwoblèm. Bon, gen, nou remake ke gen lòt bagay ki fèt tou, gen blokaj, gen sesi, gen sela. Fòk ou rann sa n ta rele kontrefòs lan, fòs kont Leta a, e kontrefòs sa a fòk li devlope. Li pa pral devlope avèk fòm legliz, li pa pral devlope avèk fòm gouvènans, l ap devlope avèk yon fòm ki demokratik, kote ke popilasyon sa a ap konprann fòk li fòme òganizasyon pa li, e òganizasyon pa l la, menm lè ke anndan òganizasyon an gen reprezantan, men se mas moun yo, se asanble an ki gen pou gen dizon sou chak endividi k ap reprezante l yo. So, se lè sa w kòmanse konstwi sa w ta rele yon demokrasi menm anndan mas lan. E se yon bagay ki manke. Se ke nan òganizasyon peyizàn yo, yo fòme menm jan avèk nenpòt òganizasyon Ozetazini, gen prezidan, gen vis prezidan, gen yon sekretè, gen tout tip de bagay sa yo. E an menm tan tou, prezidan an, menm lè ke li gen yon gwoup moun ke yo gen dwa di ki fè pa de yon sekretarya oubyen ki fè pa de yon gwoup ki yon ti jan bokou pli, kote l ap travay avèk gwoup lan. Men sa ki fondamantal nan pa chanje, se ke prezidan an gen plis dizon ke tout lòt moun yo. Sa vle di ke ankò anndan sen enstitisyon lokal yo, enstitisyon sou teren yo, yo anti-demokratik yo menm tou. Yo menm tou son sòt de, menm lè ke moun yo vote sou yon seri de kesyon. Sa vle di ke prezidan òganizasyon an gen dwa pran de desizyon li menm ki sou le chan. Li gen dwa pran desizyon tèl vle, tèl jan l vle. So, tip de bagay sa yo reyèlman ba ou a reflechi. Sosyete ayisyèn nan lwen dèt yon sosyete demokratik. Li poko ladan l ditou. Popilasyon an, jan m di w, pa kwè ladan l. Dayè, an grann pati popilasyon an pa kwè nan paleman an. Li kwè nan pouvwa egzekitif lan. Se nan sa ke l kwè. Pouvwa egzekitif lan, si se pa l ke l ye, sa vle di ke si se moun pa l, li gen, pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Li apresye sa, epi l kapab, li menm, l ap chèche wè kòman ke l pral jwenn sitiyasyon l yon ti jan kapab miyò. Enpòtans pou nou, enpòtan pou nou tout konprann. Toutotan ke ou pa gen transparans, ou pa gen de mwayen de rekou, ou pa gen yon sistèm ki desantralize, ou pa nan demokrasi. Ozetazini, jodi a, sosyete ke renmen pale, la grande démocratie américaine, La grande démocratie américaine n'est plus. E se yon bagay ke nèg yo ap tiye depi lontan, men anndan swadizan demokrasi amerikèn sa a, gen yon faktè pou moun toujou kenbe kont, se ke gen yon pati nan popilasyon an ki pa janm gen demokrasi ditou vre. Sa se popilasyon nwa lan, popilasyon endijèn lan, sa vle di endyen yo. Yo pa janm konn sa k demokrasi anndan sosyete k ap pale tèt li pi demokratik dan lemonn, ki fo. Men sa vle di ke refleksyon anndan MOSI lan, si se sa ke l ye, li fòk li anrichi tèt li pou l konprann fenomèn yo. Sistèm Ozetazini an jodi a, se ke yon ponyen moun, yon pousantaj. Se sa k fè ke nan lit ki fèt an 2011 ki te parèt ouvèt lan avèk Occupy Wall Street, yo vin rele l the 99%, sa vle di 99% moun ap konbat 1% de popilasyon an ki kontwole mayèt politik lan, sa vle di sistèm politik lan, tankou de pati politik ameriken yo, Se de pati, sa w rele, mwen rele yo corporate parties. Sa vle di ke se yo la pou yo defann enterè kòporasyon yo. Yo pa la pou yo defann enterè mas lan. Mas lan poko gen enstriman sa a. E se la kesyon an ye, se la kesyon pral toujou rete. Ann Ayiti, fòk nou byen di li, nou gen yon demokrasi pèpè. Yon demokrasi ke yon lòt kote vin ba ou, epi yon kote vin ba w yon lòt, lè se yon lòt kote ki pote vin ba w demokrasi, ou pa gen demokrasi ditou. Li fo. So, ki fè ke, e m ta swete ke ti refleksyon sa a sou kesyon demokrasi an, fòk nou toujou kenbe kont de divèsite e a nivo de gade pou wè anndan kouch sosyete an, pou wè kòman li menm li manifeste l a nivo demokratik, enstitisyon ki reprezante swadizan gouvènans lan ki ta sipoze la pou l sèvi e popilasyon an, èske l parèt, èske l li menm demokratik? Aparèy Leta a, èske lè moun nan fin vòlè, li vòlè, y ap di l sòti, èske kounye a se pou yo ta fè pa egzanp dè milye e dè milye de moun siyen yon dokiman pou di fòk malpwòpte Jovenel Moïse lan, fòk l ale. E se lè sa fin rive, oubyen sa, èske sa ka rive vrèman? Paske, an efè, Jovenel Moïse, tout pouvwa l chita aletranje. Se son mayonèt ke l ye. Sa k fè ke Jovenel Moïse poko ale, nou gen dwa wè prezidan, oubyen pa prezidan non, men gouvènè e pòtoriken an gentan ale avèk youn ou de twa ti manifestasyon. Bon, te gen grèv ki fèt tou, menm jan grèv ann Ayiti fèt. Men, yo menm yo mande l ale, gouvènè a, bon, gen yon seri de moun ki nan Kongrè ameriken an ki di, bon, li ta bon pou misye ale, fòk l ale, bagay, epi l ale. Jovenel Moïse ka rete, l ap rete, depi ke gouvènman ameriken an, li menm, vle ke l rete. Sa vle di ke pouvwa ann Ayiti an, se pa yon pouvwa ayisyen ke l ye, se yon pouvwa ki sòti aletranje, ki gen yon figi ayisyen, men l gen yon kò e am etranje. E se sa pou Ayisyen an poko kapab konprann. E m pa pral ale pi lwen paske m deja fè plis tan ke m te bezwen fè. M ap pral kanpe la. Men, demokrasi pèpè pa demokrasi. So, ki fè ke se avèk sa m ap kite nou. Nou menm n a fè yon refleksyon, epi si nou gen de pwen tou kontrè, m ap tann nou. E li ta bon ke refleksyon yo fèt, kenbe kont de sitiyasyon ekonomik, sitiyasyon sosyal, sitiyasyon anviwònmantal, sitiyasyon kiltirèl, epi sitiyasyon politik. Se yon gran anbranchman, se yon gwo arb ki gen anpil branch. Si ou vini, ou pran yon aspè, paske gen eleksyon k fèt, ou nan demokrasi, ou se yon ti bebe. Mèsi.